Chantal chérie, Chantoutou. Dans le salon, moi et ma femme en train de discuter. Kite madanm ak mouche. Et mes enfants après l'école vont étudier. Télé, allez vous coucher. Sans oublier mon reste avec Santifort qui est assez loin. Et mon ami Georges Soumoun qui va pas là. Sans oublier Mathias, le député. Ouais! Sa k te gentan gen la? Ah, mwen si mwen. Ok. Se pou li bagay yo, mezanmi, ekriti yo piti. Mwen bagay yo te byen gwosè, yo te jis la. Mwen kouche konsa. Mwen, mwen, mwen. Sa sa peze. Li sa ou dwòl piti. Ha! Ha! Gebo, sa son L li ye. X. L X, L X. An long size pantalon. Ouais. La femme silencieuse. Ki simagri sa? Femme silencieuse. Mwen, mwen. Chérie, lontan, ou te konn jis la, ou li. Li la jis la. Bon bagay. Jis la. M pa konn depi kilè yon moun ap li pou l ap pwentu dèyè l nan eta sa. Non, non, fò plis, pase. Ok, mwen sa. Sa son jeu de mots. Chèche bagay yo, lèt yo difisil. Matyas, m gon bagay enpòtan pou m pale avè w wi. Non men a zòrèy m wap pale e je m okipe m ap li. Gade pwentu dèyè nèg la. Matyas avè w m ap pale wi. M ap li. Men a zòrèy m wap pale oh! Se bagay kòb lekòl timoun yo ap pale w. Gade m gade m. Nou konnen l enpòtan pou nou. Madanm mwen bèl. Tande, ou wè m gen timoun yo la? Timoun yo e pwojeniti nou yo ye, se atravè nou menm pou yo ba yo respè. Si n pa peye lekòl pou yo pa fè edikasyon yo, li p ap bon. Matyas m konnen w. Papye! Ha! E te fè papye w ra konsa? Anpil tout bagay papye nèt, debwazman. Matyas, m ap ba w kòb lekòl timoun yo. Chèk la ou pral chanje l pou peye lekòl la. Wi, mwen chanje l, mwen pran li. Matyas. Oh cheri, gon liy ki soti depi anba. Bagay kòmsi menm kan w t ap mache an machin ou pa t rive. Moun! Konn sa m pral fè? M pral fè kòmsi se yon anplwaye bank lan, m te gen yon mawo bank lan. Yon lè panse m nan jwèt mwen menm. M nan jwèt devan lekòl pitit mwen. Ah, wè l ekri ladann. Matyas, poze w non. Oh oh. Mwen menm t ap ekri ladann. Ou ouvè ba w a sou non jèn fi ou? Kòman l te ye Matyas? Sou non m te fè l? Mwen m di w pa ban m sou kont non. Ah, ti koko sa ou met ladann? E kòb machin nan? Si m swaf. Non, si m swaf. Wè w degaje w Matyas, se si w vle wi. Non, si m vle pran. Ah, piti moun nan, ou ba l yon kòb lekòl pou l peye pou ti an plen. Menm ke tout bon tout kòb li, li pa wi. Epi m priye w an gras, Matyas. E kòb machin nan ke m ba l, mwen ban m kòb machin. Ou bezwen kòb machin? Wi. Ok. Mwen la abiye. Mwen sou de pye militè mwen. Non, Matyas non. Lekòl timoun yo avan tou. Mwen chanje l. M pa menm antre nan bank lan. Mwen ban w ni fap ni ban m kòb la ba w. Non! E kòb lekòl timoun yo. Pa gen dwa pran ladan l. Non, ban m kòb la. Avèk yon ti bo sou li. Depi m pa wè w, m pa manje. M pa sòti. M pa ka met gaz nan machin mwen. M pa bwè. M pa viv. Fè yon ti bo pou mari w. Mwa! Pa gen bagay ki pi enpòtan ke ou. Sou kè m, sou kè m. Ase lwa! Kote l ye? Ase lwa! Ase lwa! Men mwen misye. Ase lwa! Depi maten m poko pran non misye. Mwen poko pran. Ou pral achte yon kola pou mwen, byen glase. Avan pou m bwè, avan m sòti nan lari, m al labank, wi, m chanje chèk la. Ou pral labank misye? Wi, m al labank. M al achte, wi, achte yon kola pou mwen. Madanm mwen fè spò. Achte yon kola glase. Mete l nan frijidè a pou l byen bay, byen jele. Misye, depi maten m poko pran anyen non. Sa pa gade m. Byen jele, epi mete l nan frijidè a pou mwen. Ok? Pran kòb la non misye. Ok. Li si kola achte aprè. Ki kola m achte a misye? Achte, achte whatever. Whatever, ou mèt achte. Yon kola whatever? Whatever. Chwazi kriye m renmen w Apre tan de silans Gen ti chato lanmou Nou pa t konn tande ti rans Ak tout bèl ti pwomès nou toujou fè Wi lè m fache w jwe avè m ou toujou fè m Wi se lè w mouye trezò bebe m toujou rele w. Nan yon moun w ap frape konsa? Ap frape do manman m. Ah wi, wè, tu te konnen, e do manman w menm pral di w ap frape konsa. Ou se yon nèg ki entèlijan anpil, anpil, anpil. Ou e sa m pral di w sou do manman w. Paske m pa kwè, w ap frape, ou pa menm konn konbyen ou koute. Oh, m pa konn konbyen ou koute. Sa vle di sa w la, e pa sou do manman m fè yo? Sou do manman m fè yo. Ou gen ou gen la se pa manman w? On foli atis wi. M konnen lè moun bezwen gen foli atis w al jwe mizik, w al nan solfèj, w al aprann jwe enstriman. Kounye a depi yo chita tout lasent jounen ap pale a bouch yo, pa pa pe pi pou pou pi pou pi. Kraze bagay moun nan. An palan de sa, ou menm k ap pale de foli atis, foli w ap pale la wi. Foli. Mwen menm omwen m gen foli atis, mizik. Ou menm ou wè w gon foli depite, pa dat m tande w ap depite. Ah non, li pa foli, li pa foli. Mais je suis sur la bonne voie. Je suis sur la bonne voie. Je vais être député. Eh oui. Ah, mwen se yon foli, foli ou gen, bagay w ap mache menm. Se toujou trè byento depite. Ah ouais. Anpil lòt bagay non. Men sa p ap mande m ni bous ni valiz pou al etidye aletranje. Ah, Matyas, an palan de sa, ann pale bagay serye tande menn. M te byen bezwen w la, frè m. Ou konnen menm lè n ap fè ti diskisyon nou. Sa w konnen m gen la menm? M pa konnen non. Ou konnen m gen yon pwoblèm la menm. Te kon pwofesè matematik. An pale bagay serye Matyas. M gen bezwen 50 dola prete. 50 dola? Yo di w e labank mwen ye? Yo di w m fè prè? Yo di w m fè prè sou kotizasyon, frè pa enterè? 50 dola. Kote m jwenn li? Kote m jwenn a 50 dola m ba ou a? Se pa gran frè m ou ye? Non, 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 ti talbè nou genyen, ou gen wè kòb lekòl timoun mwen, ou gentan konnen yo la? Non, jamè! Jamè! Kòb timoun mwen pou peye lekòl, pou fè edikasyon yo. Ha! Fò paran aprann envesti nan peye lekòl pitit yo. Jamè! Jamè! Ki bagay kòb lekòl pitit ou ap pale m la, mesye? Wi, yo di m. Nou te konn bay kòb lekòl pitit? Ah, m pa konnen, m pa konnen, gen ti talbè, vous êtes des potes. Jan m konnen w se yon nèg ki entèlijan, pandan m ap pale w la la, w ap fè nenpòt 20 dola sou li, wi. Mete w alèz. Ou wè 50 dola sa w ap ban mwen an? W ap fè 20 dola sou tèt li. M p ap ba w manti, mwen m ap fè 30 dola. 20 dola sou li? Wi, m ap ba w 70 dola. Serye? M p ap bay, m bay ankò, kòb lekòl timoun yo. Enben zafè w. Si w vle. Nan 4 èdtan m ap ba w l la wi. Lè t ap ban mwen nan 4 segond. Kòb lekòl timoun mwen yo, jamè! Ha ha! Je me soucie pour l'éducation de mes enfants. Epi, pwen boul! Je me soucie assez bien de l'éducation de mes fils. Ha ha! Wè, wi. Bon, m di w ap fè 20 dola sou li, ou pa tande sa m ap di w la, Matyas? Gen ta fè 20 mil. An la ou pa ka fè m fè yon 30 dola mwen menm? Non. Jwenn yon lòt kote, mwen menm pa gen. Mwen menm pa gen. 50 dola. Eh, m pa gen kòb pou mwen. Moun toujou peye lekòl. Mwen pa ouvè bouda w la la. M ba, m ba, m ba w tout bagay. E mwen menm ki fè sa. Tout bagay manman m nèt ou toujou bay, w ap bay, w ap vin pran pòz ou. Bay pandan se tan e manman m k ap, k ap, k ap jere w epi ou menm lè bagay rive nan men w ap fè makak. Y ap pale avè w. Mwen te fè w pa entèlijan. Mwen te fè w bagay. D'ailleurs, j'ai une femme qui travaille. Panama se li, Sendomeng se li, Meksik se li, Etazini se li, anba lavil se li, mache Ipolit se li, Mensòl se li, prè labank se li. Je pa, m pa bezwen manman w pou yon transfè kèk lè, yon fwa pa fwa. Madanm mwen toujou ponktyèl. Li gen bagay pou met nan pla m, li gen bagay li m vòlè, m pa, j'ai pas de problème. M twouve w trè frekan. E si w te tounen la, Sa m pa ta swete, m ta fout ou yon zoklo. Yan, pou mwen. Ou tounen! Antre, antre, antre! Antre! M moutre w kiyès yo. Oh! Jean-Claude! Monchè ami! Sa k ap fèt la, Jòj? M pa konprann, tout est neuf. Ah wi, anfen, ou konnen, lè w lwe kay nan men moun, li toujou gen lespri fè sal la avè w. M chanje kay, epi m montre misye ke m gon kay. Ou konprann? Misye te gen yon poubèl. Monchè, gon bagay ki fèk tonbe la. Antre. Oh, oh. Wi, sa k soti? Monchè, nou se 100% orijinal moun ki pral leve atè a. E retire nan 100% retire m. Kòman? Non, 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 se 99% retire m nan grenn pousantaj ou a. M pa ladan l. Ou tou gon pakèt bagay malatchong ou bezwen foure m. Alè sa m nan zen. Non. Sa a, kle bouwèt, kle twalèt, kle doum, kle fatra, kle kay. Kle monchè! Kle kay chen. Ou son nèg ki gen chans anpil. Ah wi, depi lè m rankontre w la, m sispèk sa. Ou gen chans anpil. Gon pakèt moun k anvi rantre nan pwojè a. Poutèt ou menm, m chwazi peye machin, mwen vin lakay ou, ou jwenn de mwen, pou se konsa w konsevwa m. Ki pwojè, ki sa l ye la? Monchè, m pa, wè, wè, m gon kòb nan men m la, m konnen ti talbè nou gen, depi lè kòb la tonbe nan men m, bip, nou tout, rip, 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 nou dèyè kòb. M p ap bay kòb lekòl timoun mwen yo. Ki kòb la? Ou gen kòb? Non m bay kòb. Non, e, direktè lekòl la gen kòb la. M bay, m bay, m bay ekonoma. Ebyen gade byen. Gon boul y ap simaye la. Non men nou pa nan epòk koup dimond. Monchè, boul bòlèt. Oh non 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 non, m pa nan bagay konsa menm. Boul bòlèt. Ou konnen m sezi. M pase anlè, m pase atè, m pa jwenn matyas. Ah, ou si sa w di a? Ou èske w si de sa w di a? An reyalite, m pa konn sa w fè. Men sof ke. Li pa janm ba w nan kòb la, li pa di w menm, ok, menm yon ti bagay tou piti. Wi, mèsi Letènèl, pitit bòn nouvèl. Ou konnen m kontan, ou janm lite. Antouka, madanm. Wi, mèsi Letènèl, m sove. Kounye a w ka di w bon mouche. Pran ti dlo non, m swaf wi. Ah, an palan de sa, pa bliye non. Se jere, bagay jere ou konnen nèg grazè, bagay jere. Mèsi. Non, m pa gen kòb sou mwen, non, m ap ba ou lè m monte. Non, lè m monte wi. Nou pa t gen kontra sa? Ok. S on bagay sur, Matyas. Ou wè m gentan achte kay kredi pou m peye nan 5 an. Monchè kòm mwen pa vle rich, m ap rich pou kò m. Bon, M ap rich pou kò m. E sa m avè w? Ou pa ka kite sa mwen Matyas, mwen gon pwojè konsa, m la avè w monchè. Ou pa ka lage patnè w. Matyas patnè w, ou pa ka abandone m, ou pa ka gon pwojè konsa ou pa mete m. A monchè. Ebyen, konbyen kòman l ye? Ok. Nou pran yo! Jamè m p ap envesti kòb la nan bagay ki pa si yo. Kòb lekòl timoun yo. On bout si yo. Lè n pale de sa, asenwa. M wè asenwa se yon kola mwen depi anvan m al benyen men jiska prezan l poko vini. M kwaze asenwa. Swe tankou pitit bouki. Ki bò? M kwaze avè l. Asenwa. Mesye, m mache, m mache nan tout lari a, m pa jwenn kola non. Ou pa jwenn kola? Bon, definitivman, li menm li kòmanse depase. Yo vann kola tribò babò, ou pa jwenn kola. Mesye, kretyen vivan men moun pa jwe kretyen vivan konsa non. Kot kot kola? Èske ou pa konn tout kote jwenn kola? Kòm ou fòk chèche yon kola, ou pa jwenn li. Ebyen, kola wadèvè ou te di m wi, misye, m pa jwenn li non. Oh, wadèvè. Wadèvè. Wadèvè vle di nenpòt wi, ankò wout nenpòt. Sa te di mache kola wadèvè. Yo te di mache kola wadèvè. Wadèvè. Kote w jwenn afrik? kite moun sa yo, Mathias. Bon, kounye a, m èske te pase latrin nan nan sant wi. Enbesil la, men nèg ki kola m ap mwen, m di l achte nenpòt, whatever, li di nenpòt. Vire devan, li lè pou n ale gran nou, vire. Monchè, ann ale. Gade lè sa. Mete nou sou aselwa. On part à la guerre! M ka ede nou? Non, non, genlè ou menm ki plis bezwen èd. On jan w ye la ou ka ede moun? M pa kwè m nan travay mwen la pou nou vin nwi m la non mesye. Se pa konsa nou bezwen fòmasyon, se pa konsa pou pale a moun nan. Wi mesye. E nòmalman m toujou vin la. Se la m konn papa Loko te rete, nan kay sa la. M jis mwen vin ka papa Loko pou m wè sa la. Bon, se pa manti, se la l rete. Men e pa la l ka fè. Enben ou menm e lè w travay ou menm? Ijan, nou bezwen ijan. Ebyen, w ap mennen nou? E li menm ki zanmi papa Loko la, li pou mennen nou. Se pa pou misye m pa t ap mennen nou. Aselwa! Ou wè, ou wè? Met prensip sou Aselwa wi. Ale devan, dwat, pou n ale. Kot papa Loko? Men se la m konnen l te rete. Pa mennen nou lòt kote non. Konn kòman pou pale a moun Aselwa. Ou pa fè m konfyans, Matyas. M pa konprann jan, m pa konprann jan w ap mete w la. Fò w fè m konfyans. Yo di fèmen bouch ou wi, fèmen bouch ou tou. Li pa vle fèmen bouch li. Ok. Men kay papa m. Nou pa mande w pou kay papa w non, e kay Ogou nou te mande w. Welcome to you. Nou rive. Mesye nou pran nan konplo. Nou pran nan konplo e kay papa li mennen nou. Non, papa pa mouri. Papa mouri. Ogou o, yo di wa sonnen lwa mwe. Kòman l fè enbesil konsa? Nou pa konnen depi n ap. Jouman kòlè, an yo pa. Sa fout ginen lakou m nan la? Yo di ba w pa lwa, e. Papa, m pa di w misye ka papa. E m konnen bawon se lwa, dje. Silans! Yo di bawon pa lwa. Papa, e se mwen menm konsènan bagay nou te kòmanse pale a, e boul bòlèt la, nou vin dèyè boul bòlèt la. Mesye nou fout gen gason sou nou mesye. Wi, wi. Bon m tèlman gen gason sou nou. Mesye nou se nou fout gen gason sou nou. Anpil gason, nou 3. Pa gen montay, ou vle monte ou pap monte. Pa gen lanmè ou vle travèse ou pap fout travèse isi a. Ou wè kay sa, pa gen matoufè ou fout vle monte ou pap monte. Nou fout di n bezwen 3 boul. Nou tou bon, nou tou bon. Nou fout santi n gen gason sou nou. Wi papa, wi papa. Nan peyi m konn al nan, se pa konsa mwen konn dja konn travèse. Sa pou mwen pèmisyon m kraze l la wi. Pa gen pwoblèm non, lè m fin bon, sekirite m ap remèt ou. Mesye, n ap depoze 5000 pyas. Ou k ap depoze, pa mwen, e pa nou non. Depoze, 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 se depoze. 55 santim. Depoze, depoze. Nou tou bon. Misye pa twò bon, m ap bo tou wi. Reyaksyon w pa chanje w menm. M t ap kontan wi. Konbyen w mete la? Konbyen w mete la? 5000 li di w li manke wi, 5000 pyas wi. Non m pa ladann non, yo menm ki vin dèyè afè yo. Se prensip l ap met sou nou papa. Papa, papa, mil eskiz papa. Men li ba ou pa anba bra l ban moun nan figi. Si m te fè pitit bonè, m t ap fè w. Gason mèt ale. Ou pa fè pitit bonè, ou fè pitit ta. Ou wè isi a? De bonè kou pa ki gason si ou pa ka antre la. Paske ou wè isi a, pa gon paswa m ap travèse. Meni. Pa gon montay dèyè l pa gen bantay. Meni grandè, m ap travèse tout. Pa gon fout gon masifo m ap moute. Se de bon, de bon. Sa vle di depi w antre la ou pa ka fout sòti san w pa bezwen. Depi w vin pou bezwen w ap jwenn. Patwon! Sa l fout vin chèche? Se konsènan boul la, yon boul nou bezwen. Non, lè w di boul la, chanpyona dèyè a, non, boul, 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 bòlèt. An boul, boul, boul. M konn se boul y ap jwe dèyè a wi. Nou santi nou kapab. Nou gen gason sou nou. Ah wi. Ou wè chak grenn boul isi a? Nou poko konnen non. Chak grenn boul se fout 3 kalòt. Woy! 3 boul pou 3 kalòt. Nou pran patwon, patwon nou pran, nou pran, nou pran. Jan m wè la. Mwen 1000 boul, 100 boul pou mwen sèlman. Men patwon m p ap kite w pran youn, m ap pran tout. Non, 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 non. Mwen dakò, mwen, non, non. Sa se lòt timoun li ye. Wi. M ap pran avan. Non, mwen, non, mwen menm ki pou pran avan. M ap pran pou nou tout. Non, mwen ki pou pran avan. E vwa l gen, pa e kò. Non, mwen, e kòb, wi, kòb madanm, wi, kòb lekòl pitit mwen, mwen ki pou pran avan. W ap ban mwen 100 boul. Se mwen ki mennen w la, se mwen ki pou pran avan. Non, non, mwen ki pou pran avan. Se mwen ki pou pran avan. Felisitasyon, ou toujou mennen m an bon pon. Ah wi, oh, non, wi, wi, konsa. Poko, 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 m ap pran tout pou li, pa okipe l, pa okipe l. Bon, bon, la, bon, bon, la. M ap pran pou ou tou, m ap pran pou ou tou. Ou pa nan kesyon boul, ou pa nan kesyon boul. Non, non, non. Mwen ki pou pran avan. Pa dakò, mwen ki pou pran avan. Non, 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 non. M ap pran mwen premye lo, dezyèm lo, twazyèm lo, katriyèm lo, senkyèm lo, sizyèm lo. Sa ki pou di, sa ki pou di, milyonè. Sa ki pou di? Sa ki pou di? Di m sa ki pou di? Jiska prezan. Jiska prezan di. Matyas, Matyas, ou konnen w pa konn endispoze pou kò w. Meni, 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 yo konnen m pa konn endispoze. Yo konnen m pa konn endispoze. Travay mwen pa fout fini. Ase lwa sa w gen la a? Madanm o. Ase lwa sa w gen nan figi, m ap pale avè w epi madanm o. Ase lwa avè w m ap pale wi. O. Ase lwa. Madanm o. Sa k gen? Sa k gen figi w anfle konsa? O. Madanm o. Cheri, bon, Matyas, sa ase lwa genyen? Bon, figi ase lwa anfle. Bon, ase lwa m pale avè w kout bouch ou. Madanm. Bon, ase lwa pale avè w pa vle ouvè bouch ou. Madanm o. Cheri. Bon, Matyas, kote kòb lekòl timoun yo? Nan figi ase lwa. M pa konprann sa w di a. Li nan figi. An ou di m li nan figi ase lwa? Wi. Ok, m pa Ban m kòb lekòl timoun yo! Ban m kòb lekòl timoun yo ase lwa! Ban m kòb lekòl timoun yo! Dans le salon, moi et ma femme en train de discuter. Kite madanm ak mouche. Et mes enfants après l'école vont étudier. Télé, allez vous coucher. Sans oublier mon restavèk santi fò qui est assez loin. Et mon ami Georges Soumoun, ki pa ka pa la. Sans oublier Mathias, le député. Sa k te gentan gen la?